E n ap salye tout entènòt yo, tout e fan LIH yo, jan sa ke anonse, yon twazyèm fwa, e yon twazyèm edisyon Souf Joumou chak premye janvye. Alò, kay Mawozo Savann, Savann Kay. E se konsa sa ye, anba Mapou. E chak premye janvye, alò, premye janvye sa se yon twazyèm edisyon ke sa ye, kote ke nou ofri yon popilasyon soup gratis, nan fratènite, nan lanmou. N ap gade kòman Zanmi vin non, mwen dèyè zanmi. Mwen m ap bwè ti soup mwen toujou. Paske se mwen k pou kòb, se mwen k pou ouvè bagay la, ou konprann? E m ap kòmanse bwè an premye, apre sa rès moun yo ap kontinye bwè soup la. E soup la se yon soup ki fèt chak ane, nou se twazyèm edisyon. E soup premye soup de lendepandans. Sa vle di ane sa nou refè l ankò e n ap toujou refè l chak ane. Gras avèk sponsò nou yo, zanmi nou, patenè nou ki toujou ede nou, n ap toujou fè ba yo chak ane ba moun yo soup. E depi maten la, moun yo te gentan la depi 5 è di maten, y ap ret tann soup la. E se sa k fè ki fè nou menm te respekte yon lè ki te 8 è, malgre gen kèk ti reta, twoubadou a te gen pou vini, nou poko wè yo, gon lòt moun ki te pou vini ankò, nou poko wè yo, men pa kont moun yo yo menm, yo sou bwè soup. Yo vin bwè soup, nou blije ba yo soup la, e soup la y ap bwè la, men mwen men pa m nan nan men m la, M. Jerry pral pran soup pa l tou pou l bwè tou, ou konprann? Ebyen ok. Wi, jan ke responsab la sot pale la, Mawozo e Jean Pascal, alò, twazyèm edisyon Soup Joumou, chak premye janvye, alò, se yon fyète ke nou kapab fè e ap montre kòman aktivite sa a, se yon trè bèl inisyativ kote ke moun yo vini, tout zòn, tout moun envite, e nou santi nou rejwi pou nou selebre moman sa a ansanm.